Bonswa, bonjou tout moun, non pa m se Chelchy, m ap envite w vin gade show sa ki se Brase Lide, se yon emisyon kote w ap gen chans pou bay opinyon pa w, pou rele, pou di sa w panse sou aktyalite k ap pase nan peyi w, bò kote w ap viv lan. Ebyen zanmi pa m, show sa li ouvri chak mèkredi a dimanch de 7 è aswè a 9 è. Ebyen kote w ap gen chans pou gade e tande atis ki te la deja e atis k ap vini deja pou tande sa yo gen nan pote nan djakout yo. Gade show sa, gade l, gade l epi pa janm fèmen televizyon an. Pou m ta salye. Paske moun sa yo, si m pa salye yo, mwen t ap pi gwo engra ki te ka genyen. E m ap salye Nadège. E alò, gen moun ki pa konn Nadège la, m ap di Lidiane Dessalines. Lidiane, kòman w ye? Mwen salye w. Epi, that's my best friend. Konprann? Bon bagay, bon moun. Mwen konnen li, bon, depi kilè m konnen Lidiane? Mwen konnen Lidiane depi 2000. Depi 2008 wi. Se 2017 la fò tan. Se bon ti zanmi mwen, bon bagay, ou konprann, se yon moun ki m kapab di se yon good mother, se yon moun ki gen bon kè. Epi se fanmi m, that's my best friend. Denzel, m salye w. Epi mwen genyen CF Blue, the Hero, e nou genyen ki fè ki gen yon bèl mizik ki soti e gon lòt track k ap soti ankò la. Mwen salye misye paske misye ap gade m live kounye a la. Bon, medam e mesye, se show pa w la, Brase Lide. Jan m te di nou an, mwen gen yon envite ki vin avè m jodi an, ki pral pale w de un peu de asirans, de sa ke ou gen bezwen. E kounye a la, nou pral fè plas pou m prezante w envite a. Bonswa, bonjou tout moun, non pa m se Chelchy, m ap envite w vin gade show sa ki se Brase Lide, se yon emisyon kote w ap gen chans pou bay opinyon pa w, pou rele, pou di sa w panse sou aktyalite k ap pase nan peyi w, bò kote w ap viv lan. Ebyen zanmi pa m, show sa li ouvri chak mèkredi a dimanch de 7 è aswè a 9 è. Ebyen kote w ap gen chans pou gade e tande atis ki te la deja e atis k ap vini deja pou tande sa yo gen nan pote nan djakout yo. Gade show sa, gade l, gade l epi pa janm fèmen televizyon an. Wi, mwen trè byen, e ou menm? Mwen vle pou pran yon de twa minit oubyen yon ti tan pou salye zanmi oubyen fanmi w ki genyen. Bon, m pa vrèman gen fanmi, zanmi non, k ap koute m paske se premye fwa m envite nan emisyon an. Men si toutfwa m gen zanmi, fanmi, m ap di nou tout bonswa e a tout telespektatè ou telespektatris k ap gade show a. E m ta byen renmen ke nou pran san nou, nou tande enfòmasyon k pral pataje la a, ki kapab ede nou, kapab ede fanmi nou nan sèten pwen nan vi nou, ki ka ede nou pran desizyon, de desizyon ki kapab ede nou ansanm avèk fanmi nou. Deja, m swete nou bòn odisyon. Bon, mèsi Judeline. Bon, jan ke m te di nou an, e yon moun ki bezwen patisipe, ki ta bezwen rele Judeline tou pou ta poze l kesyon ke ou ta anvi poze l de sa ke li pral gen pou l di w, nimewo telefòn nan se 954 580 64 36. E pou moun tou ki gen biznis, ki ta bezwen fè commercial, moun ki ta bezwen fè flyers, moun ki ta bezwen fè videyo, film, movies, whatever sa ki gen rapò avèk televizyon, e nan sans sa a, nou gen nimewo telefòn nou pou pwodisè a ki se 3 47 369 97 83, non li se Adney Joseph, e se li menm ki fè tout sa yo, flyers, li fè commercial, li fè movie, li fè anpil bagay ki gen rapò avèk teknoloji, menm computer li ranje, li fè tout sa yo. E si w gen ti computer tou ki ta gen virus oubyen tou ou ta bezwen update software oubyen nenpòt sa ke ou ta genyen an, ba li yon apèl nan 3 47 369 97 83. Bon, Judeline, ou pran ti tan sa ou te pou te salye moun yo. Bon, ou konnen m gen kèk ti kesyon pou m poze w avan, paske Paske m pa ka just parèt pou m parèt sou, pou sa w pa di moun yo, mwen menm gen bagay m bezwen konnen de ou menm. Ou konprann sa m vle di w la? Ok. Bon. Bon, mezanmi, pou moun k ap gade, se Judeline, nou konnen li prezante tèt li deja. Bon, Judeline, ki kote w soti? Mwen soti Okap Ayisyen, natif natal. Okap Ayisyen, natif natal. Bon, lè yo di Okap, Okap Ayisyen, ki kote nan zòn nan Okap la ou menm? Paske Okap anpil, ki kote? M te leve nan ri 15 GH, tou pre katedral la. Si gen moun ki moun Okap, yo konnen kote katedral la ye. So se tou pre la m te rete, se la m leve, se la m grandi, jiskaske a laj de 17 an, mwen te vin move, m te vin al rete Cité du Peuple. Bon, se sa. Ok. Lè w te Ayiti, ak kiyès ou t ap viv? M t ap viv avèk papa m, ansanm avèk kouzin, de kouzin, avèk yon matant. Papa, kouzin, kote manman w ak papa w? Manman m ak papa mwen, yo pa t ansanm. Yo pa t ansanm. Non. Manman w kite papa w? Non. Depi a ki laj ou antre isi nan peyi isi? M vini isi a laj de 18 an. M vini isi a laj de 18 an, m te fèk vin 18 an, bon, m te fini high school, so se isi m fini high school mwen, e tou sa. Kòman w te antre isi? Pa bato, pa Chili, pa Brezil, pa Ajantin, ki jan w te antre isi? Pa avyon. Ki jan te pa avyon? Se pa avyon w te vini? Yep, pa avyon. Judeline, gen yon moun ki di m lè w te Ayiti, ou te konn ti mennaj, e vre? Ti mennaj. Gwo mennaj, yon gwo mennaj, ou te gen yon gwo mennaj? Pa gen koze ti mennaj, gwo mennaj. Ou te gen yon gwo mennaj? M pa t gen mennaj. Ou pa t gen mennaj. Non. Timoun de legliz m te ye, timoun, timoun. Timoun de legliz? Timoun de lakay. So ou di m deja lè w te fèk antre isi, ou te al lekòl, ou te fè high school, ok, a 18 an, ou te al nan lekòl aswè oubyen ou te nan high school kòm nan lekòl maten, kòm si yo te pran w kòm pou timoun oubyen akoz ou te gen 18 an, èske A 18 an, m pa t kapab ale nan yon regular high school, paske m te gentan gen 18 an, paske isi, depi w gen 18 an, yo konsidere w kòm majè. So, a 18 an, m pa t kapab antre nan regular high school, m te oblije ale nan yon educational center. But it's like a regular high school, ki se menm jan avèk yon high school, men se pou moun ki depase laj 18 an. M konprann, m konprann. Ok. Lè w te vin isi, ki premye travay ke w te fè avan ke w te gen lòt sa ki vin apre yo? Ki premye djòb ou te fè? M t ap travay nan Family Dollar, se te ti premye djòb mwen. M fè de 2009, apre m fin gradye high school, 2009 a 2010. No, actually, 2009 a, I believe, desanm 2010, yon bagay konsa. M pa t fè anpil tan ladan. Ou pa t fè anpil tan. Sou konbyen, ok, nan ki ane ou te vin isi? Sou konbyen tan ou te jwenn djòb sa? M te jwenn djòb la, m vini isi an 2000, fen 2006. M jwenn djòb la an 2009, lè m vin gradye high school, paske m pa t vrèman. Ou t ap chèche travay oubyen ou pa t sou sa tou? Non, m pa t ap chèche travay. Ok. Yeah. Lè w te piti, ou te konn fè malere avèk manman w, avèk papa w? Pa bay manti non, paske gen anpil moun k ap gade w la, wi. Non, m pa t konn fè maledve. M se yon timoun ki te trè saj e m pa t ka oze fè maledve tou, paske m te gen yon papa ki te vrèman sevè. Se sa yo toujou di, wi. Li te vrèman sevè. Kounye a, fò manman papa w ta kanpe la, ta vin devan kamera pou m ta mande kont, pou ta di m si w ap bay manti oubyen si w p ap bay manti. Non, li te sevè, li te vrèman sevè, menm zanmi katye m pa t ka genyen, zanmi lekòl, m pa t gen dwa o telefòn, se al lekòl, al legliz. Èske manman ak papa w toujou ansanm? Non, manman ak papa m pa ansanm. Ou te di m talè a manman w kite papa w? M pa di w manman m kite, sa se ou ki envante. Ki envante. Wè! Èske w gen pitit oubyen marye, w ap viv nan kay avèk yon moun oubyen fiyanse, kisa w genyen? Non, m pa fiyanse, m pa marye. Ou pa gen pitit tou? Ni l'un ni l'autre. Ni, non, m pa gen pitit. Ou pale fransè tou, ni l'un ni l'autre? Ah, men oblije. Oblije. Bon, medam e mesye, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè pou plis enfòmasyon de de Judeline avèk sa ke li gen pou l di w, de sa ke li pral pale w, de aktivite ke l fè, e de enfòmasyon ke ou ta anvi konnen sou. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Bonswa, bonjou tout moun, non pa m se Chelchy, m ap envite w vin gade show sa ki se Brase Lide, se yon emisyon kote w ap gen chans pou bay opinyon pa w, pou rele, pou di sa w panse sou aktyalite k ap pase nan peyi w, bò kote w ap viv lan. Ebyen zanmi pa m, show sa li ouvri chak mèkredi a dimanch de 7 è aswè a 9 è. Ebyen kote w ap gen chans pou gade e tande atis ki te la deja e atis k ap vini deja pou tande sa yo gen nan pote nan djakout yo. Gade show sa, gade l, gade l epi pa janm fèmen televizyon an. Nou retounen avèk show a, e jan ke nou te wè envite a t ap esplike, t ap pale de li menm. E pandan ti poz sa nou te pran talè a, nou gen kèk zanmi ki moute, n ap salye yo. E Jimmy Alexis, e m salye w. E Manno Léogâne, bon bagay, m salye nou. E m ap salye Juvie Evra, e gen yon lòt moun tou, Lisa, Lisa Bebe, zo m ap salye nou. E pou moun k ap gade nou kounye a. Bon, Judeline, e kesyon ke m gen m poze w kounye a la, e sa ki pi enpòtan, e jodi a, a ki entansyon ou vini, kisa w gen pou vin prezante moun yo kounye a la jodi a? M vini pou m vin pale yo de yon konpayi ki vrèman enteresan, ke anpil moun pa okouran de li e ki gen anpil opòtinite ladan l. Kote anpil moun ap fè siksè, ke kominote ayisyèn nan pa vrèman okouran de li. Gen anpil moun petèt, gen, m p ap di anpil moun, ka gen petèt de moun ki okouran de li deja, oubyen ki te ladan l, ki wè sa pa mache, yo kite l. But, konsa tou gen anpil moun konnen deyò a ki pa okouran e ki ede nan sèten aspè ke yo menm yo pa okouran. M ap fè yon, m pa kanpe w non. Gen yon envite ki di li pa tande w byen, èske w ka pale pi fò pou l ka tande sa ke ou gen pou di? Ou di ou vin pale de yon konpayi ke, pale pli fò pou envite a ka tande sa ke ou gen pou di. Ok. Mwen di ke m vin prezante yo de yon konpayi ki an vòg, k ap fè aktyalite, ki pote anpil reyisit nan vi yon pakèt moun, sitou kominote nwa la, black, white, Hispanic people. Gen anpil moun ki benefisye de konpayi sa, but nou menm Ayisyen, kominote ayisyèn nan pa vrèman okouran de li. Kòman konpayi a rele? E kisa konpayi a fè tou? Ok, konpayi an rele Primerica Financial Services. Konpayi sa li menm, se yon konpayi ki te fonde an 1977 avèk sèlman 85 moun. Ok. Ou di li bay siksè, lè w di de siksè, de kisa w ap pale egzakteman? Siksè ki... Bon, konpayi sa, li ede finansyèman. Menm bi konpayi sa, se ede finansyèman. Sa nou fè, nou vann financial security. Nou pa la pou nou pran lajan nan men moun, nou pa la pou nou wè enterè pa nou, but sa nou fè, nou financially, nou teach moun yo, epi nou ede yo save lajan, nou ede yo get out of debt, nou chita, nou teach yo kòman yo ka get out of debt, epi si yo enterese, and make extra income. Ok. E kòman moun kapab fè pou li rantre gen kontak avè w, oubyen gen kontak avèk konpayi an, oubyen ki kote konpayi a chita, ki kote baze, ki kote lokasyon li ye pandan isi oubyen tou nan tout state ki gen nan Amerika, oubyen di moun yo plis enfòmasyon de sa. Yeah, konpayi sa li menm, jan m te di a, se yon konpayi ki fonde an 1977. Primerica Financial Services, li fonde an 1977 avèk sèlman 85 moun. Moun sa yo, se te de misyonè e pwofesè avèk lòt moun ki t ap chèche èd finansyèman So se 85 moun sa yo ki vini, ki kreye konpayi sa a. Ok? Epi, dè lò, y ap fè biznis nan Kanada, Etazini, ansanm avèk Pòtoriko. Ok. Bon, medam e mesye, n ap pran yon ti poz, n ap retounen talè pou plis enfòmasyon. Bonswa, bonjou tout moun, non pa m se Chelchy, m ap envite w vin gade show sa ki se Brase Lide, se yon emisyon kote w ap gen chans pou bay opinyon pa w, pou rele, pou di sa w panse sou aktyalite k ap pase nan peyi w, bò kote w ap viv lan. Ebyen zanmi pa m, show sa li ouvri chak mèkredi a dimanch de 7 è aswè a 9 è. Ebyen kote w ap gen chans pou gade e tande atis ki te la deja e atis k ap vini deja pou tande sa yo gen nan pote nan djakout yo. Gade show sa, gade l, gade l epi pa janm fèmen televizyon an. E nou retounen e nou toujou gen menm envite a ki toujou avè nou e ki t ap pale de konpayi li ki fonde, nan ki ane ou te di li te fonde ankò? 1977. Epi li te fonde an 1977, epi ki te ouvri avèk 85 moun, 85 moun ki te misyonè, lè w di misyonè, tankou nan ki sans? Moun legliz, pastè, moun sa yo, jan de moun sa yo. Ok, ok. Bon Judeline, si yon moun ta anvi antre nan konpayi sa, kisa ou di li benefisye, yo retire l nan dèt, yo ede l nan financial, e m pa konnen, e se ou ki konnen, se ou ki pou di moun yo kòmsi, nan ki sans yo retire l nan dèt, kòman sa moun nan, kòman moun sa ta fè pou l antre, e ki kontak li kapab fè pou l antre, e de enfòmasyon sa yo, de sa ke li ta sipoze viv de yo. Lè m di yo retire moun nan dèt la, se ke nou gen yon. Men Judeline, m konnen w pale fò, pale fò pou moun yo tande, m konnen w pale fò. M pale fò. M konnen w pale fò. Lè m di yo retire yo nan dèt la, se ke nou teach moun yo kòman yo ka save money. Sa depan de ki jan de dèt moun nan genyen, tankou asirans, nou chita, nou pale ansanm avè yo kòman yo ka save sou asirans. Paske gon pakèt konpayi deyò a, se lajan y ap fè sou moun yo, plis si moun sa pa pale angle ankò, lè w rele moun yo nan telefòn, yo plis anvi pran lajan ke yo chita yo di w ok, men tèl sa w ap gen, men ki opsyon, men ki opsyon, yo pale ansanm avè w pou yo fè w yon seri de bagay. But nou menm, sa nou fè, n ale lakay moun yo, nou pran apwentman ansanm avèk yo, nou chita, nou pale ansanm avèk yo. Si moun sa tou li bezwen, li gen auto insurance, nou kapab ede l tou save lajan nan auto insurance. Paske nou gen lòt konpayi ki asosye, ke nou travay ansanm avèk yo, ki sponsor, ki sponsor nou, nou travay ansanm avèk yo, ki fè nou konfyans. E fò m di nou, Primerica se youn nan 50 konpayi ki pi trustworthy nan North America, according to Forbes, ki se yon jounal ke ou pa ka peye pou mete sa, pou di nenpòt bagay pou ou. So, yo fè konpayi sa konfyans. Ok, men kounye a, lè w t ap pale de dèt la, ou pa t ap pale de dèt kredi kat, de dèt moun fè, se pa de sa? Wi, kredi kat ladan l tou. Oh, yo ede moun nan dèt kredi kat yo? Kredi kat ladan l tou. Gen yon bagay ki rele Rule of 72, kote ke konpayi kredi kat yo pa pale moun yo de sa. Gen yon bagay ki rele enterè, yo chaje w. Enterè a, li menm, kisa li ye? Si w pa, toutotan w pa peye, oubyen toutotan w ap peye minimum interest la, enterè a ap monte. Minimum balance lan, enterè a ap monte. E toutotan ou peye, yeah, toutotan ou pa peye, ou peye minimum balance lan, enterè a ap monte. E l ap pran plis tan tou pou peye kredi kat sa. Rule of 72 a, kisa li ye? Rule of 72 a, lè w pran 72, ou divize pa kèlkeswa enterè kredi kat sa, konpayi an chaje w la, chif ke li ba w la, chif sa a, se Se kantite tan l ap pran pou kredi kat la, pou kredi kat la double. Dizon, w ap peye doub enterè sou kredi kat sa a. Sa vle di toutotan yon moun ap peye mwens kòb sou kredi kat sa a, se plis enterè ap monte, l ap pran plis tan pou peye kredi kat la. Ok, kòman moun kapab fè pou l jwenn kontak avè w, epi ki kote lokasyon w ye, oubyen tou di ki nimewo telefòn ou, oubyen ki nimewo telefòn, èske ou avèk yon moun, ou anba yon moun, oubyen tou ou an tèt, m pa konnen. Non, mwen menm se yon reprezantan mwen ye, m pa an tèt. M genyen Regional Vice President ki an tèt team kote, nan ofis kote m ye a. Se li menm ki train nou. Nou gen de reyinyon chak jedi e chak madi swa. Kote ke nou chita, nou eksplike moun yo, nou envite moun, tankou kèlkeswa moun nan ki enterese a, nou envite w nan reyinyon sa a, epi pou ka gon pi bon ide de konpayi an. Ki kote lokasyon an ye? Nou gen ofis sou Woodlake Boulevard, 3900 Woodlake Boulevard, Lakewood Road. Ok. E ki nimewo telefòn ou, oubyen tou ki nimewo telefòn ki pi fasil pou ka retwouve pou moun nan ka vini, oubyen tou ki nimewo telefòn ou pou ka bay moun yo, pou moun yo ta rele w? Nimewo telefòn mwen se 561 389 35 81. Aktyèlman la a, nou genyen yon pwomosyon kote ke nenpòt moun ki vle become financially independent, ki vle join Primerica, nou genyen yon pwomosyon kote moun sa peye sèlman 25 dola. Dabitid, moun nan peye 124 dola, but pou mwa septanm nan, nou gen yon pwomosyon sèlman pou 25 dola, kote moun nan, l ap ka sign up pou l ale nan klas, epi pou l ka rive gen life insurance license. Bonswa, bonjou tout moun, non pa m se Chelsea, m ap envite w vin gade show sa ki se Brase Lide, se yon emisyon kote w ap gen chans pou bay opinyon pa w, pou rele, pou di sa w panse sou aktyalite k ap pase nan peyi w, bò kote w ap viv lan. Ebyen zanmi pa m, show sa li ouvri chak mèkredi a dimanch de 7 è aswè a 9 è. Ebyen kote w ap gen chans pou gade e tande atis ki te la deja e atis k ap vini deja pou tande sa yo gen nan pote nan djakout yo. Gade show sa, gade l, gade l epi pa janm fèmen televizyon an. Nou retounen, jan m te di nou, nou te pran yon ti poz la, nou retounen. E mwen te di w ke si w gen kesyon, ti bagay sa bon anpil. M te di nou, si w gen kesyon ou ta anvi poze madmwazèl la, e ou kapab rele li kounye a la nan 954 954 580 64 36. Bon, gon bagay k ap pase nan, bon, e sa ke mwen anvi di kounye a, kisa w ap tann? Ou menm k ap viv paycheck sou paycheck, kisa w ap tann? Ou menm ki ta bezwen asire w de vi w oubyen tou lè w pa ta la ankò oubyen tou ou ta anvi kite yon bagay. Gen moun ki bezwen retired, gen moun ki ke lè l retired ke pou l ap byen viv. E gen moun tou ki ta bezwen save lè l pa la ankò, pitit, menm pitit pa l, pitit pitit li ap benefisye de tout bagay sa yo. Bon, mwen te di w deja, e mwen pa wè ke li se yon move ide, se yon bon ide pou yon moun, pou gen yon nimewo, nenpòt sa k ta rive w, ou klik, ou fè apèl la, ou rele nimewo sa, yon moun ki pral prezante w, yon avoka. Kèl, se yon bon bagay. Imajine w, m fè yon aksidan nan lari a la, avan ke m al fè anpil demagoji, anpil demach, whatever sa ta rive m nan, kèlkeswa si m ta antò oubyen tou m ta gen rezon, at least mwen gen yon nimewo m rele, sa se nimewo pa m, m rele, e m di bon, tèl bagay fèt tèl jan, e kòman m ka ede m, oubyen tou men sa k pase kounye a la, sa m dwe fè kounye a la. Se yon bèl bagay. pou moun ap kondwi nan lari a, li gon nimewo l ka rele. Li pran yon tikè nan men yon polisye, ke li te antò oubyen li pa antò oubyen tou, polisye a gen dwa di li fè yon bagay ke li konnen pa fè l, ke li gon nimewo li rele. Bon, Judeline, mwen ta vle pou fè yon, kòm si m te ka di yon konklizyon pou ta di an jeneral de tout sa ou fin di yo, ke ki dènye pawòl ke ou ta anvi di moun yo, e sou tout sa ke ou rale yo, sou tout sa ke ou fèk sot di yo. Dènye pawòl mwen ta renmen di nou, se ke blan an li menm, li toujou ap chèche avantaj. Gon pakèt moun deyò a k ap fè lajan, nou wè ke gon pakèt moun ki yo pa bezwen ale lekòl pou yo gen lajan, tèl ke nou gen Bill Gates, ki se yonn nan milyonè nan mond lan, li pa gon karyè nan men l. But nou wè moun sa yo, ce sont des moun ki k ap fè anpil lajan. Nou menm nan kominote ayisyèn nan, nou toujou gen ide erone. Eskize m si m itilize tèm sa, but nou toujou gen des idées erronées dèyè tèt nou. Nou panse ke si entèl, nou panse ke se blan an ki dwe fè siksè. Non. Se pa sèlman blan an ki dwe fè siksè. Nan konpayi sa, m wè ke anpil Latino ap fè siksè, m wè ke de Black Ameriken ap fè siksè, pe Ayisyen sèlman. Poukisa? Kisa yo gen ke Bondye ba yo ke nou pa genyen? Nou gen nivo, menm lè yo gen dwa pa gen, chak moun gen yon nivo entelèk diferan, but nou gen yon mind ke nou ka itilize, ke yo menm, ke Bondye mete nan nou tou, antanke Ayisyen, ke nou kapab itilize. Donk, m ta swete ke moun k ap gade show sa la aswè a, anvan yo dòmi, yo fè yon kalkil. Kòman yo ta renmen vi yo ye nan 30 an, nan 40 an, nan 50 an. Sitou moun ki gen pitit yo, k al lekòl, k ap travay, yo pa gen tan pou pitit yo, yo pa gen tan pou mari, yo pa gen tan, yo pa ka pase tan ansanm avèk pitit yo, ansanm avèk mari yo. Li pa fè sans. Èske nou vle demen pou se konsa pou nou kontinye, pou n ap travay pou blan an, pou n ap anrichi blan an, oubyen nou vle become financially independent, pou nou di, ok, mwen se mèt tèt mwen, m ap travay ak pwòp tèt mwen, m ka al travay lè m vle, se mwen menm ki kontwole konbyen lajan m ap fè, m gen tan pou fanmi mwen, men kilè m ap pran vakans ansanm avèk fanmi mwen. So, se sa m ta swete ke anpil nan nou, nou reflechi a li aswè a. Bon, m ap salye Bodjelou, Bodje, se fanmi mwen, gran kouzen mwen, e misye se yon bon nèg, m ap salye misye, misye apèn monte la. Bodjo, anfòm, anfòm. Bon, jan ke envite a t ap di nou talè a, mwen wè ke mwen menm, te gen yon tan, m te di sa talè a, te gen yon tan, se konsa m te ye. Ou konprann? At least mwen fè yon fason, mwen jere vi mwen kounye a. Ou konprann? Te gen yon tan, se vandredi a m ap tann ki pou parèt. M ap atann vandredi a rive. E lè l rive tou, lè m pral peye bil avè l, mwen gentan fè twòp bil. Sa vle di, m ap tann yon lòt vandredi ankò. Oubyen tou pafwa se de vandredi. E jan ke Judeline sot esplike w talè a, li ta toujou pi bon, ou menm k ap viv, ki ap viv, ke ou travay ak tèt ou. Nan sans ou travay ak tèt ou an, ke ou pa genyen pou w al leve chak maten 7 è di maten, w ap gen strès, w ap kouri al klak. Oubyen tou chak 3 zè pou 11 è pou w ap kouri al klak. Oubyen chak 11 è pou 7 è di maten pou w ap kouri al klak. E m kwè ke li t ap pi bon pou w wè tèt ou ka travay avèk ou menm. Chak jou leve ou gen konpitè w, ou travay, ou fè sa ke lide w vle. Si jodi a ou chwazi pou al fè vakans avèk fanmi w, avèk pitit ou, ou ale. San ke ou pa gen w ap rele yon bòs pou al mande bòs la, m bezwen vakans, m bezwen al fè tèl bagay pou tèl fanmi mwen, e bòs la ap gade w nenpòt ki jan, ou konnen konpayi a bezwen w, nou poko ka ba w vakans. E, jan m te di an, mwen, m ta vle pou ba moun yo nimewo telefòn ou ankò pou yo rele w, e paske, e nou pral, se konklizyon ke nou t ap fè de sa, e nou pral pran yon poz, epi n ap retounen talè, men avan menm poz lan, m ta vle Judeline pou ba moun yo dènye enfòmasyon an, dènye nimewo ou, kote y ap jwenn ou, ki lokasyon kote ou ye pou moun yo ka jwenn ou. Nimewo telefòn mwen ankò se 561 389 35 81. Nou reyini chak madi swa, chak jedi swa de 7 è a 9 è. Epi nou gen reyinyon an kreyòl, kote ke nou kapab ede moun yo plis konprann. Lè w di reyinyon kreyòl la, nan ki sans? Yo pale kreyòl, sèl kreyòl yo pale? Wi, paske nou gen team, gen plizyè team nan ofis kote m ye a, gen Spanish, gen Ameriken, epi nou gen. Bonswa, bonjou tout moun, non pa m se Chelchy, m ap envite w vin gade show sa ki se Brase Lide, se yon emisyon kote w ap gen chans pou bay opinyon pa w, pou rele, pou di sa w panse sou aktyalite k ap pase nan peyi w, bò kote w ap viv lan. Ebyen zanmi pa m, show sa li ouvri chak mèkredi a dimanch de 7 è aswè a 9 è. Ebyen kote w ap gen chans pou gade e tande atis ki te la deja e atis k ap vini deja pou tande sa yo gen nan pote nan djakout yo. Gade show sa, gade l, gade l epi pa janm fèmen televizyon an. Bon, de retour, e nou toujou sou menm Brase Lide a avèk envite a ki gen, ki t ap pale nou de kòman w kapab save lajan, kijan w kapab pou manage finance ou avèk si w gen de credit card oubyen si w gen kèk bagay an pwoblèm avèk credit card oubyen tout sa ke pwoblèm ou ta genyen an. Avèk tou moun ki ta bezwen yon avoka, yon moun ki pou pale pou ou, yon moun ki pou reprezante. Ou gen sèlman 26 dola chak mwa w ap bay sèlman, epi nenpòt sa ou ta genyen, ou ta pran tikè, oubyen tou ta fè yon aksidan, nenpòt sa k ta rive w nan lari an, ke w ap gen yon nimewo oubyen tou w ap gen yon moun ke w ap rele, ki pou al pale pou ou, ki pou tou k ap ba w plis enfòmasyon, k ap k ap mete w chita, k ap esplike w tout sa ke ou ta sipoze fè an premye avan ke w al kouri fè tèt cho. E, mezanmi, li vrèman enpòtan, lè ke ou gen yon moun bò kote w, ke lè w gen yon bagay ki rive, pou w ap kouri rele moun sa a, pou w ka di moun sa a, men sa k pase a, epi moun sa a li menm li pral pale pou ou, li pral prezante pou ou. Bon, Judeline, apre de sa, ki lòt enfòmasyon ke ou genyen pou w ta share avèk moun k ap gade w yo? Ok, enfòmasyon m ta renmen share ansanm avèk moun sa yo k ap gade m nan. Pou kòmanse, misyon nou, se pou nou ede fanmi, pou nou ede fanmi gen plis income, become properly protected, debt free and financially independent. Figure w nan, selon yon konsta ki fèt, plis ke 2 tyè moun k ap viv Ozetazini ap travay paycheck to paycheck. US out, moun k ap viv nan kay carry yon dèt kredi kat ki average a yon balans 15 706 dola. Epi, prèske mwatye Ameriken gen mwens ke 500 dola nan saving account yo. Kounye a la, kesyon m ta renmen poze nou, èske nou wè yon bezwen nan sa Primerica li menm l ap fè a? Èske nou santi ke financial concept sa, se yon financial concept k ap bon pou nou, ansanm avèk fanmi nou, ansanm avèk pitit nou? M ta swete ke tout sa m sot diskite la, ti pale sa m sot chita fè ansanm avèk nou telespektatè yo, M ta swete ke nou panse a sa, paske m pa kwè gen moun ki ta vle kontinye travay ak blan an pou tout vi yo, pou y ap viv paycheck to paycheck. Epi tou, gen yon lòt bagay ankò. Majorite divòs Ozetazini, se akoz fanmi ki pa gen tan pou pitit mari. So, m ta renmen poze nou kesyon sa, nou menm ki gen fanmi, ki gen pitit, ki gen mari, ki dènye fwa nou pran tan pou nou pase vakans ansanm avèk pitit nou, avèk mari nou? Repons nan nan men nou. Ok, bon, Judeline, mwen ta vle kounye a pou bay yo, pou bay moun yo k ap gade w kounye a, e nimewo telefòn ou. Kòmsi si yo ta bezwen konn plis enfòmasyon de sa k ap, de reyinyon ke ou fè a, e chak kilè ou di ou fè reyinyon ankò? Nou gen reyinyon chak madi e jedi swa kote nou gen plizyè envite nan ofis la, kote ke yo pale ansanm avèk moun yo, fè yo konprann pi byen de kisa Primerica Financial Services li ye. Epi nou gen reyinyon chak lendi de 9è a 11è. Repete, reba yo moun yo nimewo telefòn nan ankò. Sorry. Nou gen reyinyon chak lendi an kreyòl de 7è a 9è. Ok. Ok. E ki nimewo telefòn nan pou yo rele w, pou yo ta mande w lokasyon an oubyen ki lòt kesyon ke yo ta gen pou yo ta poze w? Nimewo telefòn mwen se 561 389 35 81. Ok. Bon, jan ke mwen di nou an, gen anpil fanmi vrèman vre, sa vrèman di. E mwen menm, m viv sa, m viv sa nan yon ti tan avan kounye a, mwen viv sa. Mwen te konn viv, alò m pa di afè m bon kounye a, men kanmenm, m gon fason ke mwen manage bagay yo, mwen viv nan yon lòt sans. Ou konprann? M pa di m gran nèg, m pa di m plen lajan, men mwen viv nan yon lòt sans. Ce qui veut dire, mwen pa viv paycheck sou paycheck ankò. Pafwa, ou konn fin travay, se paycheck la w ap tann. Ou konprann? Se lajan an w ap tann ki pou vini, ou pa ka tann lè vandredi a rive. Gen moun tou se chak jedi yo touche, yo pa ka tann lè jedi a rive. E pou yo pran chèk sa a, pou y al kraze l. Lè m di kraze a nan sans pou y al peye bil yo. E gen moun tou, lè yo touche chèk lan, pa egzanp, si chèk sa a 300 dola oubyen 400 dola, pandan semèn nan oubyen pandan 2 semèn nan, moun nan gentan fè bil plis ke chèk la ki genyen an. Mezanmi, gen anpil moun ki soufri nan sans sa, gen anpil fwaye tou ki soufri nan sans sa, lè n ap viv paycheck sou paycheck, se chèk la n ap tann ki pou vini, nou pa ka tann, nou travay, nou pa ka tann kilè pou kòb la vini, e lè kòb la vini menm, gentan gen twòp bil sou kòb la, se gen de bil menm se koupe nou koupe yo, gen ladan yo se lè nou bay ti lajan ladan yo, rès yo n ap, rès la n ap ba li lè lòt bil la vini. Bon, ou menm k ap viv nan sitiyasyon sa a, ki pa ta renmen pou vi w kontinye konsa, e li t ap pi bon pou w bay madmwazèl Judeline yon apèl, yon call pou mande l kòman w kapab fè pou w save lajan e pou retire tèt ou nan bil tou. Gen moun tou ki gen bil kredi kat. Bil kredi kat, e w ap fè bil, bil sou bil, e y ap chaje w anpil enterè, e ou menm ki ta gen, ki ta bezwen konnen kijan w kapab fè pou w save enterè sa yo, oubyen tou pou ka fè enterè yo diminye, e kèlkeswa kesyon ke ou ta genyen ke ou pa renmen avèk jan kredi, konpayi kredi kat la ap sèvi avè w, ou kapab ba madmwazèl Judeline yon apèl pou mande l kòman ou kapab fè pou save jan de sitiyasyon sa yo, pou konpayi kredi kat yo pa chaje w anpil de sa y ap chaje w. E ou menm tou ki bezwen, ou te pale de life insurance tou, se pa vre? Wi, life insurance nan kote ke nou kapab ede moun yo save lajan tou, paske gon pakèt moun deyò a, y ap peye ekstra lajan sou life insurance ki pa nesesè. Ok. Bon, ou tande sa ke li di w lan, ou menm, e m kwè sa vrèman enterese w, m pa ka di si w enterese, paske sa ou bezwen sa. Ou konprann? Gen anpil moun k ap viv ki pa menm gen asirans. E pafwa gen ladan yo tou ki gen asirans, ki pa menm konn poukisa yo gen asirans. Sèlman yo just ap peye. Lè w mande moun nan poukisa w gen, kisa asirans, ou gen yon asirans, kisa l fè, e poukisa w genyen l? Moun nan just konnen ke li fè tèl bagay, men apre sa lòt enfòmasyon l pa konnen yo ankò. E gen moun tou, e mwen ta, m ap, li te di sa talè a wi, e si w ta bezwen, gen moun ki bezwen yon, e m te ka di w jan, nan mo kreyòl la, si w ta bezwen gen yon bwa dèyè bannann ou. Kòmsi lè w fè aksidan, e kèlkeswa sa ta rive nan lari a pandan w ap kondi, sa ta rive, e w ap, si w ta bezwen gen yon bwa dèyè bannann ou, yon moun ki pou reprezante pou ou, yon avoka, lè w pran yon tikè nan lari a, w ap genyen peye pou 26 dola sèlman chak mwa, epi, e nenpòt sa ta rive w nan lari a, aksidan, e nenpòt sa ki ta rive w, ke w ap gen bezwen pou rele yon moun ki pral prezante pou ou, ki pral, eskize mwen, ki pral kanpe pou ou, ki pou pale pou ou, ki pou defann ou, e ou kapab ba madmwazèl la yon kòl, ki pou, tout enfòmasyon ke ou ta anvi e poze li, tout sa ke ou ta anvi mande li, ke ou kapab poze li. Bon, m ap pran yon ti poz, e apre, m ap retounen pou plis enfòmasyon, avè si ou gen lòt kesyon ke ou ta anvi poze li. Mwen wè lè ap kouri avè nou la, e mwen te ba nou nimewo telefòn nan, si ou ta anvi rele. Bonswa, bonjou tout moun, non pa m se Chelchy, m ap envite w vin gade show sa ki se Brase Lide, se yon emisyon kote w ap gen chans pou bay opinyon pa w, pou rele, pou di sa w panse sou aktyalite k ap pase nan peyi w, bò kote w ap viv lan. Ebyen zanmi pa m, show sa li ouvri chak mèkredi a dimanch de 7 è aswè a 9 è. Ebyen kote w ap gen chans pou gade e tande atis ki te la deja e atis k ap vini deja pou tande sa yo gen nan pote nan djakout yo. Gade show sa, gade l, gade l epi pa janm fèmen televizyon an. Ki t ap esplike w talè a, tout sa ki gen rapò avèk e enpe nan vi w, kijan w kapab save lajan, kijan w kapab retire tèt ou nan dèt, kijan w kapab retire tèt ou nan anpil enterè ke kredi kad ap chaje w. Bon, kounye a nou pral fè, se fen nou pral pran pou emisyon an. Bon, Judeline, m ta renmen pou w ta di moun yo yon dènye pawòl oubyen tou dènye konklizyon ke ou ta gen pou moun yo avan ke menm nou ale. E kisa ke, ki dènye pawòl ke ou ta anvi di moun yo e kòman ou konstate show a e ki dènye pawòl ou ta anvi di moun yo pou sware a? Jan m te di avan, m ta swete moun yo pran ti tan reflechi a vi yo, reflechi a vi aktyèl ke y ap mennen an, èske se yon vi yo vle mennen nan 30, 40 an oubyen lè yo fin granmoun, oubyen èske yo ta renmen yon chanjman nan vi yo. Bon, medam e mesye, n ap pran ti poz, epi nou pral tounen pou konklizyon pa m, pou m di nou sa ke m panse. N ap pran ti poz. Bon, Judeline, mèsi anpil dèske ou te envite m. Merci beaucoup, Chelsea, dèske ou te ban m opòtinite sa a. N ap pran poz, n ap tounen talè. Bonswa, bonjou tout moun, non pa m se Chelsea, m ap envite w vin gade show sa ki se Brase Lide, se yon emisyon kote w ap gen chans pou bay opinyon pa w, pou rele, pou di sa w panse sou aktyalite k ap pase nan peyi w, bò kote w ap viv lan. Ebyen zanmi pa m, show sa li ouvri chak mèkredi a dimanch de 7 è aswè a 9 è. Ebyen kote w ap gen chans pou gade e tande atis ki te la deja e atis k ap vini deja pou tande sa yo gen nan pote nan djakout yo. Gade show sa, gade l, gade l epi pa janm fèmen televizyon an. De biznis ou. Ou konprann? Paske ou gen dwa gen biznis ou, ou ta renmen yon moun ki pou fè flyers pou ou. Ou gen yon fèt w ap fè, ou ta bezwen yon moun ki pou fè flyers pou ou. Ou gen nenpòt sa ke ou ta vle pwomote a. Ou ta vle fè flyers, cards, e ou kapab rele pwodisè a, direktè a, e nan 347 369 93 97 83, padon, kat dènye nimewo se 97 83. 347 369 97 83. E m te esplike w nan kòmansman show a talè a, piske anpil fanatik te konnen nou te konn fè show a chak mèkredi, chak dimanch de 7 è a 9 è. Men kounye a kòm pou pwoblèm teknik ki genyen, e direktè a mande m e pou nou fè show a kounye a sèl dimanch. Apati de sware sa a ki pral fini nan men nou la e nan 8 minit show a ta sipoze fini, direktè a vle pou nou fè show a sèlman sèl dimanch. Apre sware sa a, n ap gen pou nou wè show an, pou nou regade l live. E pandan semèn nan tou, l ap keep you update pou di w kilè l ap revize l ankò. Men, pou nou live, lè n ap fè show an, se chak dimanch de 7è a 9è di swa. E talè a, envite a ki t ap pale w de asirans, de kòman w kapab fè vi w yon vi nòmal, ki pa viv pechèk sou pechèk. Mwen swete ke ou te pran anpil atansyon, ou te tande tout sa li gen pou di yo, ou menm ki vrèman enterese, ou kapab rele li pou w ka poze l plis kesyon e konsa tou l ap reponn ou pou di w tout, pou l ba w repons de tout sa ke ou t ap chèche. Menm jan di nou an, menm m te di nou talè a, nan tèm kreyòl la, ou menm ki bezwen yon bwa bannann, yon bwa dè bannann ou, yon moun ke ou ta bezwen gen yon nimewo ke lòt moun pa gen, yon lòt moun pa konnen, sèlman w ap peye 26 dola chak mwa, ke si w ta pran tikè, si w ta pran, ou ta fè aksidan, oubyen ou ta antò, oubyen ou pa ta antò, w ap gen yon nimewo w ap rele chak lè yon bagay rive w nan lari a pou ou rele nimewo sa a, epi w ap kapab jwenn repons oubyen tou k ap di w ki premye pa ke w ta sipoze fè. Paske anpil nan nou menm, nou fè aksidan, nou pa konn anyen, nou kouri al kay kawopraktè, nou fè yon bann bagay, yon bann demagoji ke nou pa menm konn sa pou nou ta sipoze fè an premye, nou jis ap kouri fè yon seri bagay ke nou pa t sipoze fè. Li ta toujou pi bon pou genyen yon moun ke pou rele avan, avan ke menm ou fè sa ke ou sipoze fè. E madmwazèl la te ba w nimewo li, w ap rele li, epi w ap kapab mande l, poze l kesyon ke ou ta sipoze poze l. E se kounya la, m kapab di ke nou menm, pèp ayisyen, li lè li tan pou nou chwazi sa ka bon pou nou. Imajine w si Spanish lan vini, li antre nan konpayi an, li travay avèk konpayi a, li fè anpil siksè, poukisa nou menm Ayisyen nou pa antre ladan l tou pou nou fè anpil siksè? Poukisa nou menm Ayisyen nou pa antre ladan l tou pou nou ta sispann viv paycheck sou paycheck? Poukisa nou menm Ayisyen nou pa ta antre ladan l pou nou ta sispann pou n ap di ke jodi an ke mwen ta vle al fè vakans, men akoz de travay mwen m pa ka fè vakans. Men li ta toujou pi bon tou si w ap travay avèk tèt pa w, ou konnen ke lajan w ap antre, men ou ka pran vakans nenpòt lè w vle. Bon, medam e mesye, nou konnen non pa m se Churchy deja. Show sa li te konn fèt chak mèkredi a dimanch, men kounye a l ap fèt sèl dimanch sèlman. Ou menm, m te di sa deja, ou menm ki ta bezwen fè flyer, ou menm ki ta bezwen fè pwomote biznis ou, ki ta bezwen ranje computer w, e si w ta gen kèk ti pwoblèm teknik, teknoloji ki gen rapò avèk movie, ou menm tou ki ta bezwen fè yon movie, oubyen tou ou menm tou ki gen yon movie ke ou ekri deja, men ou ta bezwen yon moun ki pou choute l pou ou, e ki pou ba ou des acteurs tou, ou kapab rele nimewo sa nan 347 369 97 83. E direktè sa, se pa sèl movie li choute, li choute mizik videyo, kèlkeswa li te rara, m konnen anpil nan nou renmen rara, kèlkeswa li ta mizik evanjelik, kèlkeswa li ta mizik rap oubyen tou kèlkeswa mizik ke ou ta mizik videyo ou ta bezwen an, nan stil pa w, nan sans ke ou ta vle l la, rele nimewo sa, 347 369 97 83. Non pa m se Churchy, mwen te avè w sou plato sa ki se Brase Lide, kote ke nou t ap brase lide avèk envite nou talè a ki t ap pale de asirans, de ki t ap pale kijan moun ta sipoze viv nan finance, ki t ap kijan w ta sipoze fè finance nan vi w, kijan w ta sipoze viv, ke w pa ta bezwen viv nan strès. E se nan minit sa m ap kite w. E pa bliye m te di w ka retounen regade show sa ankò paske direktè a li menm li pa koupe mèkredi a sèlman, men li di nan semèn nan l ap repase show a nan chanèl televizyon nou ki se WWJT Production slash JTV e nan Facebook nou ki se Brase JT Production Brase Lide. Ou kapab swiv nou, ou kapab fè comment si w gon bagay ke ou ta anvi poze nou, oubyen tou yon comment ou ta anvi di, yon bagay ou ta anvi di, yon mesaj ou ta anvi pase, ou kapab ekri nou, ou kapab text nou, epi n ap tande tout kritik ke ou ta genyen, epi nou menm n ap fè plis better nan future show n ap gen pou nou fè, paske nou pa gen pwoblèm pase kritik se lavi. Anpil moun pè kritik, mwen menm m se yon nèg, mwen konnen m pa pè kritik. Ban m kritik, paske se avèk kritik pa nou yo m pral analize epi mwen menm pou m fè plis. Ou gen dwa gade show an, Show sa li pa fè w plezi, se pa nan sans sa ou ta renmen l. Ban m yon call, ban m yon apèl, al nan paj show a, ekri m yon mesaj oubyen yon email, epi mwen menm m ap gade mesaj ou a, epi mwen menm pou m ka fè better, paske mwen menm, mwen p ap kanpe, mwen p ap stop, se pi devan mwen prale. Non pa m se Churchy, mwen te avè w sou plato sa, Brase Lide. Se nan moman sa m ap kite w. A pli ta, lè m di pli ta, a dimanch. Bonswa, bonjou tout moun, non pa m se Churchy, m ap envite w vin gade show sa ki se Brase Lide, se yon emisyon kote w ap gen chans pou bay opinyon pa w, pou rele, pou di sa w panse sou aktyalite k ap pase nan peyi w, bò kote w ap viv lan. Ebyen zanmi pa m, show sa li ouvri chak mèkredi a dimanch de 7 è aswè a 9 è. Ebyen kote w ap gen chans pou gade e tande atis ki te la deja e atis k ap vini deja pou tande sa yo gen nan pote nan djakout yo. Gade show sa, gade l, gade l epi pa janm fèmen televizyon an. Yeah. Shout out to all my niggas, to it. What up, Casey? What's up, Air? We in the building, man. Y'all already know what time it is. That money keep on piling, though. Two which what you drive, bitch, I drive a Camaro. Hey, these bitches treat me like a hero. Hey, shout out my bro De Niro. Hey, they know we sliding all low. When you see us, bitch, better say hello. This ain't no horse, baby, this a polo. Hey, she give me her numero, but I ain't gonna call, 'cause I'm getting paid, so. To which a Haitian boy, but he acting local. Hey, my homie love to gamble. Hey, I hope he hit the lotto. How you come over here in a bottle? These niggas hate on me, get that boy a Zoclo. All these bitches want my Zozo. To which how you do that, bitch, I don't know. To which in the club, acting like an asshole. You owe me back that check, bitch, I'm on your asshole. Hey, I don't see why they hating though. I'm dripping sauce, boy, at the car show. Tell that little hoe, meet me at the bar though. Watch what you say when you round my mama hoe. She wasn't acting right, so I had to let her go. Hey, switch hoes like I switch clothes. Hey, that money keep on piling though. To which what you drive, bitch, I drive a Camaro. Hey, this bitch, they treat me like a hero. Hey, shout out my bro De Niro. Hey, they know it's sliding all low. When you see us, bitch, better say hello. This ain't no horse, baby, this a polo. Hey, and she give me her numero. Numero, m pa prale bouzen an non. M bizi kounye a, m ap fè lajan avèk tout nèg yo nou nan sal la la. Studio session, bitch. We ain't talking, man. You ain't talking money. Bye, bitch. Yeah. One down, three down. I don't need two, I don't need three. I just need me. Un soir à table, tu m'as demandé pourquoi j'étais si pâle, si triste. D'un clin d'œil, Chéri, tande mon amour. Kòman w ta vle nou ta sipoze kontan nan kondisyon sa ke n ap viv la? Kisa w vle m fè? Di m non. Chéri, plizyè fwa m di w sa. Lòt semèn m ap jwenn yon ti travay. E ke tout bagay ap retounen nan plas yo ankò. Lòt semèn? E sa w toujou di wi. Ou pa gen lòt mo. W ap jwenn yon ti travay lòt semèn, yon ti travay lòt semèn. E mo sa, mo sa, se li sèlman w konnen? W ap jwenn yon ti travay lòt semèn? Humm, mwen m pa ka pran nan bagay sa ankò mwen menm, m pa kapab. Gade to. Gade w. M wont pou ou. M gen enpresyon ou pa menm wont pou tèt ou. Si m kwaze yon zanmi m la, m ap wont di ke se mennaj mwen w ye. Cheri, poukisa w pale avè m konsa? E ou konnen jan ke m renmen w anpil. Renmen? Ou renmen m? Lè w wè nou p ap travay konsa, nou parese konsa, pa pran bèl fanm. M pa kapab. M pa kapab ankò. Cheri, m p ap kite w soufri ankò. Lendi si Dye vle, m ap jwenn yon ti travay. M pa janm wè kote w fè yon efò. Gade, gade cheve m. Menm cheve m bezwen al fè, m pa ka fè l. Zong mwen menm, se chak 3 zan sa al nan studio. M pa kapab ankò. Ou p ap di anyen? Ou pa ta ka di anyen vre. Epi tou, m grangou. Kot ti kòb m te ba w kenbe a ban mwen non. Oh, kòb cheri. Ooh, kèt bebe. Maten an m pa t bon menm non. Se kòb la m itilize wi. Kòb la pase. Ou pa t bon menm? Ou manje tout kòb la m te ba w kenbe a? Ou p ap di anyen? Cheri, pita m ap jwenn yon ti kòb, m a mennen w manje nan restoran ba. Wou! Ebyen, e mwen k manman w? Wi. Fè m konprann ou. E mwen k manman w? Kounye a la, gad eta w. Gad eta w. M gen enpresyon ou pa menm wont pou tèt ou menm. Mwen menm, m pa kapab ankò. Epi tou, m grangou la, m prale. M pa gen tan pou m pèdi. Tout tan se yon sèl pawòl, yon sèl pawòl. W ap jwenn yon ti travay lendi, w ap jwenn yon ti travay lendi. E sèl mo sa w genyen. M ale. Cheri. Cheri. Ale cheri. Sa w pral di m ankò? Ale cheri. Kis, ok. Ok, di m, di m. Ou gon bagay w ap di m? Ret avè m cheri. Cheri. Ok, kisa w vle m di w? Sa w bezwen nan men m? Hein? Ou pa menm wont pou tèt ou, gad eta w. Gad figi w. Cheri. M pa manman w, al chache manman w. Avè w m ap mache. Si tout moun vle mache ake nou, se desizyon pa yo. Lespri yo deja konvèje, se sa k fè yo adikte. Lasemèn kè yo pa poze, yo tann wikenn rive pou y al mache nan New Look. Se la yo bay randevou lanmou. Lespri m boulvèse, m pa tande, m pa wè. Yo mèt ap preche, se avè w m ap mache. Lavo Biggy, Johnny Jazz la. Lespri m boulvèse, m pa tande, m pa wè. Yo mèt ap preche, se avè w m ap mache. Ale la! Oh wow! Johnny! Oh wow, m kontan wè w wi. Aprè 5 an, ou fre wi. Pa di m ou gen nan loto a. Ki bòt ou sot kase la a? Well, antouka, m ap tou pwofite di w, m marye kounye a. Mari m se gwo bòs, E li k ap jere tout bagay anndan la. Mari m ap touche 5000 dola chak semèn. M ap viv! Kòman w ye menm? Ou anfòm? Bòs la, e ou prale? E ou pa tante wè m jodi a? Men byen nou gen randevou jodi a? Ou rankontre madanm mwen deja? Madanm ou? Wi! Madanm mwen. Juliette, se bòs mwen. Hello. Bòs mwen, se Juliette. Bòs, chita non. Pa prese kanpe. Chita non, bòs la. Cheri, ou sonje de sa nou t ap pale semèn pase a? Ede bòs la wi. Misye te gen yon fanm li te damou anpil anpil. But misye pa t gen mwayen ekonomik. Fanm lan vin kite misye pou lajan. Gade kounye a. Gade bòs mwen an. Bòs mwen an byen fre, byen abiye. Bòs la ap fè kòb, cheri. Bòs, m pa kache di w. Fanm sa fè yon gwo erè. E menm si l ta bezwen tounen, bòs, pa fout tounen. S'est habillé de paille pour rien. Des enfants crient de bonheur. Et ils répandent la terreur. En glissade et en bombardement. C'est de leur âge et de leur temps. J'ai tout oublié du bonheur Il neige sur le lac Majeur. J'ai tout oublié du bonheur. Il neige sur le lac Majeur. Voilà de nouveaux gladiateurs Et on dit que le cirque meurt. Et le pauvre sang italien coule beaucoup et pour rien.